Hello guys, hello, hello, fanatik mwen yo, moun santi bon m yo, kòman nou ye? Kòman aktivite a ye? M ap tann nou chak a 2 zè dan laprèmidi pou nou vin ede m tapote, pataje live la timoun, paske m anvi pran moun nan apèl la. Mwen pako ka pran moun nan apèl la paske apèl la gen kle sou li jiskaprezan. Nou vin ban m love la, nou vin ede m tapote live la chak jou a 2 zè dan laprèmidi timoun. Moun santi bon m yo, moun pwòp mwen yo, bon bagay mwen yo, m ap tann nou. Nou pa fè rasis, san rasis. Paske m pa pran moun rasis anba live mwen. Si yon moun ou konnen ou p ap tapote, ou p ap ta pataje live la, pa pase. Paske mwen bezwen avanse avèk paj mwen an timoun. Pou m ka pran moun nan apèl la pou nou vin grandi ansanm, guys. Tanpri, tanpri, timoun, nou pa fè m soufri. Ede m pataje live la, tapote live la, chak jou a 2 zè dan laprèmidi, timoun. Paske nan moman yo la, m pa ka resevwa moun nan apèl la, mwen pa ka fè anyen nan apèl la, paske TikTok poko ka retire kle a nan apèl la, paske m poko gen kantite tapote, m poko gen kantite tapote. Tanpri, nou pataje, nou pataje tapote live la, timoun. Nou pase ban mwen love la. Nou pase ban mwen love la, timoun. M ap tann nou. Nou pa fè m soufri, pa kite m soufri, menm si tèt mwen ti jan parèt lèd. Paske se detrese m ap detrese l pou m penyen, pou m mete yon lòt look nan tèt mwen, pou m fè kò m bèl pou nou, timoun. Men an menm tan tou, timoun, fè kò nou bèl pou mwen tou.